Mezanmi fanmi m yo, kijan nou ye? Ankò yon fwa, mwen antre lakay nou, mwen di nou tout mèsi ki like, comment ak subscribe. Tanpri, kontinye fè sa pou nou kapab ede chanèl la grandi. Bon mezanmi, tande yon koze. Si m antre, m al achte nan yon magazen, pa vre? Mwen pa genyen, ann di konsa ke mwen pa gen 5 santim. Yo p ap ban mwen non, pa vre? Yo pral di m konsa ke madam, kòb ou pa ase pou al chèche li. Oubyen si mwen gen kat mwen, y ap vle pou mwen pase kat mwen. Kòman w ta fè vle di m pou m al achte mwen menm pou m kite 5 santim pa m nan pou ou? Vwala ke m al achte nan yon magazen, lè m rive, kesyè la pa bon mwen monnen an kont. Sa vle di ke se pa tchip mwen tchip, ni tou se pa chich mwen chich, ok? Men prensip rete prensip. Si se mwen ki kite l, pa gen pwoblèm. Men mezanmi, si m al achte mwen gen 5 santim ki rete, ou pa ka ap gade m o blan dè zye san w pa bon mwen, paske se pa m li ye. Menm jan, si m vin achte san gen, ou p ap ban m machandiz la, konsa tou m pa ka kite l pou ou. Se konsa lavi a mache, pa fè bagay yo mal mezanmi.